Sa l genyen l mouri? Nan fè tripotay, nan pale, nan fè e pawòl sou moun ni. Vwazen an pase nan live tonton Dezirab la. Yon wè l t ap pale, l t ap di yo di l, yo di l, yo di l la. Misye, m sezi lè m wè misye wi. E pa ti bagay non. Misye m konn li se yon gwo machin menn. Machin li prete e li depi w wè moun nan gen tan jis lan kay li. Machin li prete. Kòmsi renmen m menm. Misye pase nan misye gen lespri wi talè mwen esplike w. Talè, chèf banm pale. Wè vwazon lan, depi sou lè l m gentan wè son foulay li ye. Wè l ap di nan tande moun k ap pale de tonton. Tonton Dezirab komedyen nimewo 1, li toujou ap fouye bouch li, mwen menm m santi son misye nan tout sòs, li yo ka bal lave machin nan li deja konn kondi, yo ka bal lave machin nan li wèl sou li, sak genyen? Non monchè, sa w konnen misye te pran konsèy la m te ba li a, ou sonje m te di l konsa se pou l al sou tiktok anba live tonton Dezirab la pou.